Madanm sa libere jodi a. Sheklabasha te kasaya rebosh. Sekre pota rabo shadada. Se fini. Manda w fini. Sa ye rebo sheke. Rete la, rete la. Manda w fin nan kò sa. Manda w fin nan kò sa. Manda w fin nan kò sa. Tout enfeksyon te mete fini. Ranmase, bwè tout enfeksyon ke te mete anndan kò sa. Tout enfeksyon, tout maladi te mete anndan vant sa. Bwè yo, bwè yo, bwè yo, bwè yo. Bwè yo, ji a, bwè yo. Bwè yo. Bwè yo, bwè yo. Bwè yo. Chabro teke. Bwè enfeksyon ke te mete anndan yo. Ou pa pral, si w pa bwè enfeksyon. Ke tout sa te mete anndan kò sa, bwè yo, bwè yo, bwè yo, bwè yo, bwè yo, bwè yo. Bwè yo, e libere, libere, libere. C'est fini. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Jwenn libète totale jodi a. La guérison totale. Kò w soti anba men dyab. Au nom de Jésus. Kanpe, m poze w kèk kesyon. Se kòmsi mwen Bondye pa konvèti. Hey, la reine des eaux, ki konn danse nan tèt Kéline nan, vin jwenn mwen kounya paske m bezwen gen bagay pou nou fè. Jodi a m bezwen fè yon jijman avèk ou. Fè sa rapid. Parèt kounya la. Se mwen ki rele w, Wa Alex Israël, sèvitè de Letènèl. Mwen rele w nan legliz Méditation Spirituelle de Christ de Bailly. Vini kounya, vin jwenn mwen kounya nan tèt Kerline. Non. Rete la w ap pale e w ap di m kòman fè ou chwazi fanm sa. Kiyès ou ye? Kite mwen reponn, kite mwen reponn, kite mwen reponn. Kanpe la, vini la. Se mwen ki rele w mwen menm. Se mwen ki rele w. Kanpe la. Mache sou mwen epi kanpe la. Fè sa rapid. Kiyès ou ye? Kòman w fè chwazi Kerline pou w sèvi w manbo? Fè sa rapid. Ou pa pwale tout tan ke mwen pa mwen ki voye w ale. Fè sa rapid. Pale, pale, pale. Ɛhɛn. W ap lage men. Pale, se pale w ap pale. Ou pa ka kokobe la. E radòt sa yo ye. Radòt. Ou konnen w pa kapab fè sa monchè. Gade m byen pou wè si w ka fè grimas sa nan prezans m la. Poukisa w chwazi Kerline pou sèvi w? Vire tounen w ap pran avèk li ale anba dlo a. Vire pou pale avèk li. Pou pale avèk mwen. Fè sa rapid. M pale avèk ou. Kòman w rele dabò? Ban m non w. Kòman w rele? Kòman w rele? Dyab anba lanmè, kòman w rele? Nou pa prale si w pa prale la. Mwen m kenbe w an otaj la. Kòman w rele? M pa rele w pou vin kriye. Nou pa gen pwoblèm kriye sou latè. Nou chak moun ki gen moun ki gen bèl vwa ki ka kriye. Kerline? Kerline ki la non? Èske gen Kerline ki la? Non. Ki frekan dyab sa? M rele yon dyab pou dyab la ale. La reine des eaux pa tande m rele w? M rele w m pa la pou w ale. Retounen vin jwenn mwen rapid. Fè sa rapid. Avèk otorite ke m gen, mwen fouke w anba lanmè m montre w la. Tisharashapatatatata. Rete la m di. W ap rete la pou w pale. Kòman w fè vin la? Yarabashaka, yarabababashaka, yaraba. Yarabababashaka, yaraba. Rete la pou w pran kou. La, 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 la. Se pa ou met kalotò isi a. Ki derespektan sa, m rele w apre nan fè grimas. Pa sèvitè Bondye ankò? Kòman w fè la menm? Pale! Se pa nève pou nève, kòman w fè vin la? Ou rele m! Se mwen ki rele w, m rele w menm wi. Kòman w fè vin nan tèt a dam sa? Ou pa konn gen otorite sou ou? Se anba pye m ou ye wi. Kou se anba pye m ye, wè se di m pa pese w. Kisa Kerline fè w? Poukisa w chwazi l? Fè sa rapid. Poukisa, poukisa menm? Poukisa w chwazi Kerline? Kisa w vle li fè pou ou? Li sèvi tout bagay. Poukisa w pa vle kite li konvèti? Èske w ka bay lavi etènèl? Hein? Èske w ka bay lavi etènèl? Èske w gen lavi etènèl nan men w? Hein? Èske w gen lavi etènèl ou menm dyab? Hein? Ou pa konnen, pou w konnen. Èske w tande pale de Jezi? Ou fè m pale twòp. Non, se mwen ki rele w isi a, mwen k ap entèvyouwe w kounye a, mwen k ap poze w kesyon. Ou twouve nan sant de délivrance isi a la. Di m non. Poukisa w vle li sèvi w tout bagay la? Kòman tout bagay la? Kisa egzanp? Ki egzanp? Piman bon pou ou? Piman tiye moun pou ou? Piman vole lougawou, vole ototòl pou ou? Ou pa ka vin vole ou sèl ou? Reponn mwen. Gade byen nan je, kò a fikse. Èske w plen otorite? Èske w se yon gwo dyab ou ye? Gade m nan je kounye a. Gade m nan je, men la, e pa anba pou gade. Ou pa ka renmen pou ta di w ap gade pantalon. Gade la. Gade m nan je. E pa yon gwo dyab ou ye? Gade m nan je, ok. Gade m la, wi, fikse m la. Gade m byen. Epi gade kiyès m ye. Pa otorite ke m genyen kòm sèvitè Bondye. Gade m nan je. Gade m nan je, ou pa renmen bo gason kon mwen? Ou pa renmen m? Oh, ou pa konn sa k bon. Gade m nan je. Ou wè jodi a se dènye fwa w danse nan tèt a dam sa. Dam sa. Mande w fini nan tèt li. Ni timoun li, ni ti komès l ap fè, ti aktivite l ap fè lakay la, ni veso lakay li, ni chanm kay li. Ou tande sa m di w la? Se dènye fwa. E m pral touche fwon l la, m pral mete l nan dife. Se pou tout dechè ke w te mete anndan li, tout maladi ke w mete nan vant li. Ou va kite tout. Ou va kite tout. Tek sak tak sak tap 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 tap. Mwen gade konsa kounye a. Teke! Libète totale. Libète totale. Kite konsa. Kite konsa. Kite konsa. Au nom de Jésus. Au nom du Père. Au nom du Fils. Au nom du Saint-Esprit. Amen. Leve atè a. Touche l pou leve. Leve atè a, Kerline. Leve atè a. Alonje men. Vin jwenn mwen. Touche le Seyè. Leve men dwat ou devan Bondye. Leve men, w a gentan sere l. Repete aprè m, fèmen, lache kè w. Ou gen moun ou gen pwoblèm avèk yo pa di bonjou? Non? Ok, sa va. Leve men devan Bondye. Repete aprè m. Fèmen je w. Kite kè w jwenn avèk Kris. Di, Seyè Jezi. Seyè Jezi. Jodi a. Jodi a. Mwen kwè nan kè m. Ke w te mouri e resisite pou mwen. Jodi a, mwen aksepte w kòm Mèt e Senyè nan lavi mwen. Apati de jodi a, dyab pa gen pouvwa sou mwen. Dyab anba lanmè pa gen pouvwa. Dyab sou tè pa gen pouvwa. Paske mwen se pitit Bondye. Di mwen se pitit Bondye. Di ey dyab, ou pa gen aksè sou mwen ankò. Ou pa ka danse nan tèt mwen ankò. Ou pa ka danse nan tèt mwen ankò. Manda w fini nan lavi m. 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 Mwen make w pa Lespri de Dye. Dirèk! Au nom de Jésus. Tout doulè ke w gen nan vant, se fini jodi a. Tout dyab, tout dyab pa gen dwa janm desann tèt ou ankò. Mwen geri w au nom de Jésus. Amen.